Doktè Justice, kòm yon ansyen militè, lè w pale de lidè transfòmasyonèl, èske w fè alizyon a yon referans, èske w fè alizyon a yon revolisyon, pa egzanp? Premyèman, fò m trè klè avè w, mwen, kòm yon disip de Martin Luther King, mwen pa souskri avèk vyolans. Ok? E an tèm de chanjman, transfòmasyon, ou gen de gran kategori, ou gen dwa genyen chanjman evolisyonè, kote chanjman an l ap fèt gradyèlman, ti pa ti pa, oubyen ou genyen yon chanjman revolisyonè, kote gen yon ripti avèk sa ki egziste a. Pèsonèlman, pou kontekstyalize kesyon w lan, m kwè ke Ayiti li bezwen yon revolisyon. Men sepandan, souvan lè moun tande tèm revolisyon an, li fè yo pè paske yo panse de vyolans. Men, pa nesesèman. Wè, pran pa egzanp kote nou ye a. Kebèk. Nou Kebèk. Kebèk sibi yon revolisyon trankil. Wè? E m ka di w a yon gran degre, se sa ki mennen m Kebèk pou m etidye revolisyon trankil sa a, kòman ke li te fèt. E vrèman, dans le cas de Québec, men sa ke w wè, se ke nou jwenn te gon epòk kote ke gouvènman avèk legliz katolik, yo te fè yon sèl. Kòkòt a Figaro. Kòkòt a Figaro, kote ke pou yo siprese, kontwole mas la, sitou fanm, eksetera. E nou wè Kebèk ke nou ye jodi a, yon gran pwovens, yon gran pwovens, youn nan, ou ka di, youn nan pli gran pwovens o mond. Li pa t sa l te ye a pa twò lontan. Ou konprann? Dan lè 60, Kebèk se te yon pwovens ki te an reta, majorite, pou ba w yon egzanp, w ap gade nan an tèm de statistik lekòl, kote ke Kebèk konpare avèk lòt pwovens nan Kanada yo, se li to de gradyasyon de elèv ap fini lekòl ki te pli ba a 22 pousan. Wè? Men, se paske legliz katolik te reyèlman kontwole. E ou te genyen yon seri de lidè tankou Duplessis ki mete avèk legliz katolik, men ou vin jwenn yon seri de lidè tankou Jean Lesage, wè, ki ap vin di, non! Fò sa rete, fò sa chanje. Separe legliz de leta. Fò sa chanje. And then answit ki pral vin kreye yon seri de politik ki pral vin ba w sa ki rele revolisyon trankil la. Wè? Donk yon revolisyon se pa nesesèman se yon bagay ki oblije vyolan kote moun ap tiye. Men mwen kwè ke se ke fò ke ou genyen yon leadership ki ka fè Ayisyen wè yon lòt bagay yo yon lòt fason, kote ke vrèman vre fò ke sa chanje. Yeah. E an nou di konsa tou, ke lidè kebekwa sa yo, fò n di an pasan ke anpil nan lidè sa yo soti anndan òd jezwit, anndan legliz la, se te òd jezwit yo. Ki te moun yo ki te wè yon lòt jan tou, yon lòt vizyon. E yo te wè ke pwoblèm Kebèk la se te yon pwoblèm lekòl ke l te ye. E sa k fè w kwè ke yo al fè, youn nan gwo bagay ke yo al fè se komisyon pa, sa rele komisyon paran. Ok? Se lekòl, se lekòl ke yo transfòme dabò, pou yo transfòme sosyete a. Paske pwoblèm nan se lekòl. Donk sa vle di, nou konprann ke lidè ki pou transfòme Ayiti a, se yon lidè dabò ki pou konprann ke se yon pwoblèm lekòl ke nou genyen. E l ap kòmanse li menm tou, piske l sot anndan lekòl la, li kòmanse prepare tèt li. Wè, e fò l rekonèt ke li resevwa yon edikasyon kolonyal. Kolonyal, mal edikasyon. Yon mal edikasyon. E nou pa menm, mèsi, Doktè Roseau, nou pa menm ka rele sa ke l ap resevwa a yon edikasyon, men ann rele l yon mal edikasyon. Dabò, fò ke leadership la rekonèt ke li resevwa yon mal edikasyon, se yon edikasyon kolonyal, wè, ki pou te fè l pa renmen tèt li, pa renmen Ayisyen parèy li, pa renmen Ayiti, men an amou avèk Lafrans. Lafrans. E jisteman, lè Kebekwa sa yo, yo wè, yo rekonèt ke se lekòl ki mete yo kote yo ye a, yo di mentnan, ann chanje lekòl la. On mal edikasyon. Yon mal edikasyon. Donk yo fè komisyon paran e yo ba l travay pou yo bati yon lòt lekòl Kebèk. Se sa. Donk, s ki fè jodi a Kebèk vin la. Se sa. Donk se lekòl la. Paske nou tout gen sa an komen, nou pase lekòl. Nou tout pase lekòl. Menm lekòl la. Nou manje menm manje a, menm pen rasi a, ou konprann, ki fè nou jan nou ye a. Ou konprann? Se lekòl la. Wi, kite m jis ajoute ke komisyon paran jisteman pral mete an valè lapwòch pa konpetans olye ke yo ap rantre timoun, rantre, olye ke yo konsidere timoun yo kòm yon moun ki vin nan bank e ke w ap foure konpetans nan tèt, w ap foure konesans nan tèt yo. Donk, yo di timoun nan li pa yon krich ki vid, donk li vini a yon eksperyans, a yon ekspètiz deja. Donk lekòl sipoze yon espas ki pou pèmèt timoun nan grandi, men pa yon espas kote pwofesè a o sant e ke ansenyan se li menm ki détient le savoir, le savoir absolu, tankou yo konn di an Ayiti. Mèt la gen bèt nan tèt li, wi. Donk se diferan. Mesye, m ta kontinye tande nou tout sware a, paske nou ap di de bagay ki genyen sans, nou ap di, nou ap pote de limyè jisteman pou konprann kesyon leadership la, e notamman ki leadership Ayiti bezwen pou l ka vin yon peyi tèt anba, pou li vin yon peyi tèt anwo, pou li pa yon peyi tèt anba, men pou li vin yon peyi tèt anwo. Bon, mesye, nou menm ki etidye nan gwo liv, kisa Ayiti bezwen prezantman la a pou li ka sòti nan maras ke l ye a? Kite m di nou mwen menm pèsonèlman mwen tris, mwen wont. Yo tèlman pale de nou lèd ke menm si w bèl lè w gad tèt ou nan miwa, men ou fini pa wè tèt ou lèd. Kisa Ayiti bezwen pou l sòti nan sa l ye la? Ayiti se pa yon peyi kote nenpòt moun ta dwe alatèt li. Paske Ayiti se pa yon peyi òdinè. Men te m di w manzè Elida Ayiti s on peyi ekstraòdinè. N ap pale de yon peyi ki chanje pakou limanite. E se sa k fè gen anpil moun atravè lemond ki renmen Ayiti. Konsa tou gen ki rayi Ayiti. Konsa tou gen anpil moun ki pa renmen Ayiti pou sa ke. Li reprezante. Li reprezante. Se sa k fè ke moun ki pou dirije Ayiti a, moun ki pou dirije moun sa yo, yo dwe tankou yo gon rada, yon scanner ki nan sèvo yo kote yo konplètman, totalman, konstamman, konstamman, yo ap eseye detekte opòtinite e sitou menas. Wè, paske Ayiti gen anpil moun ki pa renmen l pou sa ke li reprezante a. Wè. Donk, se sa k fè ke lidè ayisyen yo, fò yo ka detekte ant vrè zanmi, pa moun k ap di ke nou se zanmi non, men ki nan fen jounen an, ki se dè zennmi. Paske nòmalman, gen anpil moun ki ta renmen wè Ayiti ajenou, ke nou konplètman degrade. Men ki solisyon an? Anben, solisyon an, premyeman, ou dwe gen de lidè ki konstaman e ki se yon vèti de leadership ki ka skane anviwònman an pou opòtinite e menas, wè, e ki ka, ki vrèman gon koneksyon òganik avèk mas la e ki ka vrèman kominike avèk mas la pou fè l wè menas yo, opòtinite yo e kijan ke yo sipoze reyaji. Ok. Men mwen, sa ki ap travèse nan tèt mwen, se ke mwen, nou note ke Desalin te yon lidè. E nòmalman, Desalin te panse pou tè, pou Ayiti, li te renmen pèp ayisyen, li te panse pou Ayiti. Men èske nou oblije envante wou a? Èske Desalin pa t kite yon dokiman pou nou lè ke peyi a gen yon pwoblèm, pa egzanp, pou nou al fouye ladan l? Wi, an efè, Manzè Nikita, ou gen rezon. E fò m di w byen, se Aimé Césaire ki di sa. Li di ke lè w rive yon kote, ou lan yon wout, pa vre, w ap fè yon wout, epi l di ou w pèdi, ou pa wè kote w prale. Ou pa wè sa pou w fè, ou pa wè kote w prale. Li di ke sa ou dwe fè, se retounen kote w te soti a. Evidaman. Donk, nan ka Ayiti a, m panse ke nou genyen batistè peyi a. Se sou li peyi sa fonde. Nan batistè peyi a, li di sa pou n fè. Donk sa vle di ke gon paradigm ladan. Nou nan paradigm sa. Donk, m panse ke Ayiti dwe renonse a la Frans. Sa se klè. Nou dwe fè limyè, limyè a pran pa nasyon an. E sa, fò n fè sa jodi a. Fò nou rekonèt ke sa pa ofri nou, sa pa gen okenn kote ke la Frans ofri, ofri nou anyen la. Fò nou gen yon lòt paradigm. Fò nou soti anndan kote nou ye a pou nou al pase yon, pou pase yon lòt jan. Se sa k fè lidè ki pou chanje, chanje peyi sa, fòk lidè sa retire sa k nan tèt li a pou yon lòt jan, lòt vizyon. E nou gen eksperyans ki montre n sa, jodi a. Ou konprann? Donk, malerezman, nou toujou rete lan kote sa k te pase an 1806 la, nou, la nou rete. Fòk nou tounen avan sa. Fò n al nan sa papa nasyon an di n nan. Paske lè papa w pale w, li di w, li di w, ou di w sa pou fè, si w pa fè l, malè ap rive w. Evidaman. Donk, m panse ke se la a. Fò n tounen kote, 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 kote pwoblèm nan te ye a. Bon. Mezanmi, fòk nou mete fen a diskisyon an. M konnen ke nou gen anpil bagay nan dyakout nou, anpil konesans, anpil teyori. Nou rive ateri an Ayiti pou nou ofri moun yo yon solisyon. Jisteman, donk nou di moun yo rete branche pou yon lòt videyo semèn pwochèn. Ou t ap koute Doktè Roselor e Doktè Justice ki se Megil Voice. Yeah. Yes. Ya, Enemies Vok Sambou, men trigo kout tanbou. Kote m sot Chilenbe, ba m ti non ti mapou. Ginen, mwen se nèg Dahomey, aprann sa nan venn mwen. Se san Desalin, ekselan. Egzanp, egzanplè, nou Robert, men pa janm pè. Di laverite, menm si n menase. Chapo ba pou Jean Dominique, lavi ou klasik. You say you struggling, have you been to La Saline? Ale anba Lenbe, and then you tell me who's chilling. 60% nan yo pa ka lekòl, ba yon zepòl. Vant ou son patriyòt, ebyen, fò w ede yon lòt. Yo afame, yo pa ka fete 18 me. De jenerasyon an jenerasyon malnitrisyon. Yo nan lapenn, latè sèch, pòv toujou sèk. Yo kondane pou yon krim yo pa menm konnen. Panse de fwa avan ou di ke w ap malmennen. Vokasyon m, lapè jis m rive anba tè. Vyolans antrene soufrans nan tout kan patnè. Men rete vijilan pou yo pa ekstèmine w ti frè. Menm jan endijèn t ap viv ann Ayiti an pè. Kristòf Kolon ak lòt panyòl tiye yo pou tè. Pou lò, depi lò, jenosid Soudan toutan. Pitit Afriken pa janm ka pran tan. Pa tann ou ka tounen pwa tann si w ap tann. Manhattan, ou ka fou menm jan Nathan. Si w pa jwenn sa w renmen, renmen sa w genyen. An nou fè yon konbit pou n met Ayiti doubout. Avan l twò ta pou rès timoun yo pa ral twò bout. Ann pran wout pou n al batay nan batey. Yon marayisyen sou plantasyon koupe tay manje pay. Koso moun Okap, moun Okay n pran twòp pay. Ann frape pye n atè nou bouke pase tray. Ya, ya, twòp manti, anpil nan nou vle pati. Jete nou Miami, bay koze yanm pou Versace san zouti. Pa janm reyalize ankenn pwofi. Konbyen vi, konbyen fi, konbyen zanmi nou pèdi. Lakay nou pa bon, anyen nou pa bon. Si n pati, ou panse l ap vin pi bon. Ann jete baton, ann koule beton. Nan linyon, ann fòme yon chèn maraton. Depi yon leve tout kanton, ti fi ti gason, jis rive mòn Tapyon. Jete tout vye espyon, pa pran m pou enbesil. Nou pa vle gè sivil, se toupatou nan tout peyi lavi a difisil. Inyore tout moun ki vle ou fou pou fè lajan fasil. San nou se san beni, san Afriken san wa. An nou konbat tout moun ki vle mete n nan dezarwa. Ann apresye tout sa ki vle soti nou nan fènwa.